ankò. Men ki erè pou pa janm fè. Ou pa bezwen fanm ankò menm, Ricardo? Zanmi gason. Kòman? Wè depi son zanmi w te rankontre, depi son zanmi w te rankontre. Kòman menm, m pa bezwen fanm nan men gason m pral pran? Men se sa m wè w fè, y ap di w pa gon lòt fanm ankò oubyen Non, se sijè l pran, sijè l pran. Depi se yon zanmi w rankontre, se pa zanmi danfans li te ye, pa mennen zanmi sa lakay w. Sa se yon konsèy. Mèsi. Paske, mwen menm, m marye, m gen yon pitit. Mari m gen zanmi. M ap di w, sa se eksperyans mwen menm. Paske mwen m se yon fanm, tèt an m toujou plase sou de zepòl an. Depi yon gason panse, e mwen w ap vin pase nan kaka, m ap tèlman woulo e lè w fin gade w ap wè lè w kanpe w wè w sal. E lè w reveye w ap wè w sal. Lè w panse se mwen w ap vin pase nan kaka. Yo envite m nan yon fèt, tankou zanmi an, li te gen yon fanm li te gen Ayiti. Li voye kòb fè kay pou fi a, tande li tande fi a gwòs pou yon lòt nèg Ayiti. Misye pase depresyon, tout bagay pase. Madanm nan la ansanm ak li bay konsèy bay, pou li pase tout etap sa yo. On jou m ale nan yon fèt, yo envite m nan yon fèt, m pa janm patisipe nan bagay sa yo. Ou konnen, li prezante nou yon lòt zanmi li genyen, apre, ou konn sa li di zanmi an? Li di zanmi an konsa, mwen menm se yon moun tankou madanm nan pa tèlman, nou pa tèlman renmen soti, poukisa li pa tcheke m? Ou konprann? Misye ki pa tèlman entelijan, li vin tcheke m. Kounye a la, ou konn sa m fè? M ba misye nimewo telefòn nan. Nou pale. Ou konn kòman m ap fè madanm nan wè ki fòm zanmi li genyen? M fè misye rele m nan telefòn pandan madanm nan la pou l ap tande tout sa zanmi nan ap di. Tankou, li vin ap kòmsi se, li vin santi tankou se li menm k ap blage m pou zanmi an. Pandansetan zanmi an madanm li ye tou wi. Pandansetan li sot pase pou menm pwosesis la, li gon fanm, li kite Ayiti, li fè yon pakèt depans pou li, fanm nan gwòs pou yon lòt nèg. Sa vle di, li ta vle madanm nan pran nan menm kou a li pran an tou. Sa vle di e pa tout zanmi, e pa tout zanmi, e pa tout moun ou rankontre nan lari pou pran. M di w, chak jou m ap pale w fanm zanmi sa a, ou toujou ap di non li pa fè tèl bagay, li pa fè tèl bagay. M di w vin, vin gade egzanp lan la. Vin tande. Widoo, tande, ou wè tankou. Tande. Depi lè m fin fè sa a, li menm ankò, li pa janm ekri m ankò. Wè sa mari m nan pa janm di anyen, li menm ankò, li pa janm ekri nan telefòn. Li wont. Hi M konprann, m konprann. Chouchou, ban m di w yon bagay, m tande tout sa w di. M konprann. A vle di, wè nan istwa sa w esplike la. Hi guys. Ou rele mari w, ou fè l wè ki fòm zanmi l gen. Yeah, e pa tout zanmi w gen ki vle wè byen pou w baz. E pa sèl pou zanmi fi non, e ni pou zanmi gason tou. Daprè, ban m di w, m pa konnen kòman w ap viv a mari w. M pa konnen kòman nou ye. Ou fè l, m pa pral di konsa, se pa paske ou pa renmen miche a 80 pousan. Mwen menm, pou mwen menm ou fè l, se paske ou pa renmen misye. E paske m pa renmen ki misye? Zanmi an? Wi, ya. Yo, yo, chak misye pale l voye a a. Ou lwen. Ou lwen, ou lwen. Ban m di w. M pa tip de fanm. Gade, ban m M tèlman pre, m pre. Ban m di w yon bagay. M pa tip, tande, tande, m pa, ban m di w, ban m di w. Pandan w ap di sa, paske w pa konnen m. Ou pa konnen m, ou pa ka retire nenpòt konklizyon sou mwen. Ban m di w. M di w sa, m pa tip de fanm. Tande, ban m di w. M pa tip de fanm ki sezi pou nenpòt tenten. Ou tande sa m di w? Mwen se yon fanm ki leve, m jwenn manman m ak papa m ap travay. Sa k rele lajan an, e mwen k konnen. Ou konprann? Papa m gen 4 tifi. Papa m gen 4 tifi, ou p ap janm jwenn youn sezi pou lajan gason, ni pou ta sezi pou ti tenten. Ou konprann? Sa vle di mwen, menm si ou wè sa fè m toujou ap di nèg TikTok se mawozo yo ye, mwen m konn kòman pou yon gason rive sou yon fanm. Ou ka gen 5 goud sèlman pou yon ane, m ap rete la ansanm ak ou pou tout ane a. M p ap wè kòmsi lajan w fini epi m ap kanpe nan wout ansanm ak ou. Paske mwen depi m wè nèg m gen nan men m nan, m gen 10 an ansanm ak li, e pa kounye a n ansanm. E pa nenpòt ti lavodri, ti voryen k ap vini pou vin kraze fwaye m, epi m ap kanpe konsa ap gade w. No! Ey, tann mwen, Widou. Widou, tande, tande. Ey, rapò avèk, tande, rapò avèk kòmantè mesye Siro. Pase mwen Siro le sage que tu t'appelles, ta ressemble que tu es douce, excuse-moi. E, konsènan, konsènan sa, tande, konsènan sa l di a, Ou konn sa k fè m tande, fè? Ou konn tande, sa k fè Widou. talè, Molena? Talè ban m reponn Daniel. Ou konn sa k fè m mete, ou konn poukisa, ou konn poukisa m te aksepte bay misye nimewo telefòn an? Se jis pou m te moutre mari m nan, sa vle di zanmi an te pran kou deja, li pa tankou jan li wè n ap viv la, li pa kontan. Li pa kontan paske li pran yon doulè ki twòp pou li, li ta renmen kòmsi tout moun ap viv menm eksperyans lan pou y ap rakonte doulè yo ansanm. Ou konprann? Se sa k fè m te bay misye nimewo telefòn nan. Men e pa pou di ke se yon espwa m te bay, m te panse m te, paske se yon konplo l ye. Ou pa konprann, se yon konplo l ye. Si m gen mari m ansanm avè l nan fèt, ou vin prezante m yon lòt gason. Se yon mank de respè li ye wi. Ou konprann? Ban m, ok, chouchou, ban m di yon ti bagay. Tann, tann. Wè sa m sot di w la, Tande, Widou, li gen moun anba a ki di sa. Tande, poukisa mwen menm si m, pa egzanp, m nan yon wout la ansanm avèk nou toule 4 ki la, m konnen gon konplo la, m konnen si m pase, gen bagay ki ka rive m. Men ou menm, poukisa w konnen konplo w te chwazi bay misye nimewo telefòn ou? A vle di, ok, nou rive, tande m, tande m, eskize m. N ap fè konvèsasyon, konvèsasyon n ap fè a, ou wè sa pa mache nan sans w, ok. Ou chwazi w di mari w sa. Eskize m dèske m di w sa, m pa konnen w, ou pa konnen m. Ah, pitit sa pa janm pa voye koze. E moun Jeremi, li menm li gentan bout di Senmak. Imajine w ou gen madanm ou, ou gen madanm ou, ou zanmi ansanm avèk Ricardo. Ricardo envite w nan fèt. Rive w rive, Ricardo envite e prezante madanm ou avèk Valcin. Se yon mank de respè l ye. Mwen menm tou mwen pral manke w dega tou paske w manke mari m dega nan figi m. Èske w konprann sa m di w la? Depi w manke, depi w montre mari m son ti, depi w montre nèg ki nan men m nan son nèg, son ti kokorat ye, mwen m ap montre w son grapya yo pa anyen. Paske m p ap kite kenn ti vakabon vin blaze nèg an m devan m. Ou konprann sa m di w la? Vwala, epi cheridan. Vwala, vwala. Se bi a sa, e pa anyen, e pa anyen m te gen pou li, e pa kenn santiman m te gen pou li. Depi w montre nèg m gen nan men m nan son grapya ye, m ap montre w son kokorat ye. Widou tande, tande, m pral di w yon bagay. Ou wè tankou se gen tankou kòmantè Daniel fè a, tankou w tande Lesaj ap pale a, gen bagay yo p ap ka konprann. Ou konn poukisa gen bagay yo p ap ka konprann? Petèt, m pa konnen si nou jwenn fanm ki mete nou an valè deja. E pa tout lè pou di wi e paske yon fanm pa renmen yon gason ki fè l al di yon bagay. Sa pral depan de pozisyon w fè l la. E pa tout fanm. Ou wè tankou mwen menm antanke fanm, m p ap kouche la, yon egzanp pou m gade, pou m wè Ricardo, ann pran yon sipozisyon, pou m wè Ricardo k ap vin pale de mari m, k ap vin pale, o ti blòdè, ti sesi, ti sela, tankou pou ap pale de li yon jan. Non! La, m pral fè yon jan pou m fè w chèche limit ou, pou m fè w konn ran w. Paske si gen yon moun w ap pale avè l li rele mwen menm, ou p ap pale ansanm avèk mari m, ou p ap fè fas ansanm avèk mari m. Lesaj ta genlè ta sanble vle di, ou di mari w sa, paske premyèman paske w respekte mari w. E yn fwa ke w respekte mari w. Nou tout pa ka pale alafwa. Tande, kite m, kite m di w byen. Ou wè kote ke, egzanp, tankou Widoo chwazi, i bèy nimewo a pou i fè marèy wè men sa k ap pase. E pa paske pou di pou i demontre marèy i s on bon fanm, pou i demontre marèy i s on sesi, sesi. M pral di w yon bagay, yon egzanp ki gen nan sa. Ou wè sa misye fè a? E pa sèlman misye antanke pou di gason ki t ap fè l konsa pou menm sa ki tankou ki te rive l la, pou l ta wè misye ladan non. Gen zanmitay pafwa nou genyen ki menm jan an. Ou wè s on bagay manman m toujou di. I di w pafwa gen zanmi w genyen, Vi ke li menm, li gentan fè de, twa, kat pitit, petèt li menm li wè w poko fè oubyen ou menm ou gen yonn, w ap viv pi izi pase l, li p ap janm ba w bon konsèy. Tout konsèy se ap, l ap voye w fè tou. Ou tande? L ap voye w fè tou pou li wè si w ta nan menm sitiyasyon ansanm avèk li. Okey? Widoo li menm pa kwè si l fè yon bagay la, kisa l fè? Li ouvri zye mari l pou l montre l ki tip de zanmi l genyen. Men si Widoo te bezwen kouche a mesye a, l te bezwen fè sa l te fè, ou kwè e mari Widoo ki ta pral okouran? E sa menm. Non, lè sa paske tankou mwen menm, m santi mesye yo manke m dega pèsonèlman, paske ou pa ka wè m vin yon kote ak mari mwen prezante m yon lòt gason. E mwen ou manke dega a la, ou konprann? E mwen menm ou manke dega a la. E mwen menm ou manke dega a. Si yon fanm pa konprann e ou gon nèg, bon zanmi nèg la vin pale ansanm avè w se dega e manke w, m pa konn ki fòm fanm ou ye. M pap ba w manti. Wè si tout fwa ou te fin tonbe, menm nèg sa ki ta pral rele mari w pou di men ki tip de fanm li genyen. Vwala. Egzakteman. Vwala. M pral ba w yon egzanp. Tande, m pral ba w yon egzanp. Ou wè, ann pran yon egzanp de Ricardo. Tande, Widoo, ann pran yon egzanp de Ricardo. Tann mwen, m pa janm di nou finisman. Ou konn al final kisa yo di? Yo di se konplo mwen menm avèk mari m te fè pou nou te blaze yo. E sa yo di. Tande, ann pran yon egzanp de Ricardo. Ou wè kote Ricardo bare patnè a? Ou wè kote l bare patnè a? Ap fòk avèk fi a, li pa fè l anyen, nou di se akolad li bay. Pou misye li menm li pral met nan tèt li Ricardo lach, sa se yonn, e pa lach ankò non. Ou wè misye, e menm li menm ki pral nan baz konnya la pou l fè konnen me kòman l manje madan Ricardo. Se sa menm wi. Ou tande? E menm li menm ki pral fè l konsa. Li pral rive nan baz pou l al di me ki koulè anndan koko madan Ricardo, me kòman l te fè l, epi se sou kabann li ye ankò. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, e pa tout moun, timoun tande, e pa tout moun ki gentan gen fwaye, fòk nou met sa nan tèt nou, ki gentan ap viv nan fwaye avèk mari l, avèk pitit li, paske gen moun ki nan fwaye ki pa konn poukisa y nan fwaye a. Moun ki pa konn poukisa li nan fwaye a, li prè pou fè tout kaka, men moun ki konn poukisa li nan fwaye a, l ap toujou, li p ap kite nenpòt ti tenten vin brize fwaye l. Li p ap kite yon nèg poutèt ou di w ap ba l 50 000 peso vin brize fwaye l. Li p ap kite yon nèg poutèt ou vin di w ap ba l yon pla manje vin brize fwaye l. Ay paske li pa ka mete yon grèf w ap achte l pou li vin brize fwaye l. Jamè! Jamè. Paske li konnen poukisa l nan relasyon an. Ban m di w, wè mwen, m gon bagay lakay mwen. M pa gade moun k ap pale. M plis